Ou pa renmen l, poukisa w nan vi l? W ap eksplwate l, ou panse w renmen tèt ou, pandan w pa renmen l, ou di w renmen l. Hein? Ou fè sa trè mal, pitit. Ya! Ou pa renmen l, ou nan vi l. A vle di w ap konstwi pwojè w yo sou do l pandan w di w renmen tèt ou. M pa ka konprann bagay sa mwen menm. Mwen menm, mwen, m pa ka konprann bagay sa. Ou pa konprann li, mwen menm ou kwè m konprann li. Bagay yo anpil. Woy! Bon, sa m ap fè la, hein? Sa n ap fè la a? Bagay yo, bagay yo rèd nan men nou wi la. Antouka, mache chèche yo a kondomi san soupe. N ap bagay. Mache chèchando pa kondomando san soupando. Sa a se nouvo espanyòl de nouvo vokabilè yo mete nan lang espanyòl la. Ok? Ou menm ki vle pale espanyòl nòmal, e ou pa nan anpil difikilte ankò pou pale espanyòl kòmsadwa. Ok? Sa a se son de nouvo vokabilando yo metando nan espanyòl la, sela vle di mache chèchando pa kondomando san soupando. Sela vle di mache chèche pa kondomi san soupe. Sa vle di, ou wè w ka pale espanyòl la trè fasil an se moman prezan. Si w pa pale paske w pa vle. Ap ki dakò pou sa? Apre y a vin di m pa bon, y a vin di m pa bay plezi, non. Y a di m pa bay plezi. Bon, volim plezi sa a, ou ka bay li. Enben, se konsa wi, papa. Se konsa. Nou gen plis ke 3500. Epi, finalman, n ap fè bagay. N ap fè bagay. Enben, antoulèka. Se nou. Nou toujou la, nou p ap chanje pou anyen, ok? E byento, n ap vin pou n vin enfòme w, vin enfòme w, yes, m kwè l bon la. Epi, Anmweyy! Gad on so! Ahh! Enben, on ti bagay m t ap bwè la a wi, m genlè bwè twòp. M genlè bwè twòp. Enben, pa gen pwoblèm non, epi nou fè sa. Nou elimine sa, epi. A, epi nou di bravo! Se mwen k mwen an. Abonnez, patajez, epi kite kòmantè tou pou di, pou fè, fò w fout fè kritik nan travay la tou ou menm. Paske ou pa janm fè kritik. Frekan, frekan, frekan konsa ke ou pa janm fè kritik la. Bat bravo! Epi Maestro Josou fè sa. Ey, na fè m konnen si se ak vwa sa a nou bezwen m, oubyen si se ak vwa sa a nou bezwen m.